Èske w te konnen ki monnen oubyen ki lajan ki gen plis valè nan mond la? Gen anpil moun ki panse se te liv stèling, ewo, dola ameriken an ki gen plis valè nan mond la. Epoutan se pa vwe. Gen anpil lòt ti peyi nou gen dwa pa janm ko tande pale de yo ki gen yon monnen ki plis valorize ke Ozetazini, Angletè, Kanada, Lafrans ak anpil lòt peyi ankò. Non pa m se Bòs Jòj. Mwen fè videyo sa se pou m ka klarifye w kèk bagay ou gen dwa te an dout de yo e pou m ka ede w konprann tou kèk bagay nan glob monetè a. Abone ak chanèl YouTube mwen, swiv mwen sou Facebook pou w ka kontinye resevwa tout videyo mwen gen pou m poste yo. Top 10 monnen ki gen plis valè nan mond la. Dizyèm lajan an se dola kanadyen an. Nou konnen Kanada se yon peyi ki devlope, li pozisyone a trèzyèm nan lis endèks devlopman imen an. Lè w konvèti yon dola kanadyen an goud ayisyen an, l ap ba ou 58 goud 47. Nevyèm monnen ki pi pwisan nan monn nan, se dola ameriken an. Anpil moun ka etone paske li pozisyone lwen konsa. Non, li gen dwa pa premye ni dezyèm lajan ki pi pwisan, men li jwi yon privilèj okenn lòt monnen pa jwi. Nou konnen Etazini Damerik se grann pwisans mondyal, poutèt lidèchip ekonomik mondyal la, lajan li a arive jwenn yon tit ki se premye rezèv mondyal. Avèk dola ameriken an ou ka fè peman toupatou nan mond la. Si w ap konvèti yon dola ameriken pou goud ayisyen, y ap ba ou 74 goud 26. Uityèm monnen ki gen plis valè nan mond la, se fran swis. Laswis pa sèlman youn nan peyi ki pi rich nan mond la, li menm enkli nan lis sa yo ki gen yon sistèm bankè ki stab. E si w ap konvèti yon fran swis pou goud ayisyen, w ap jwenn 83 goud 31. Setyèm lajan ki plis valorize nan mond la, se ewo. Monnen sa pa gen anpil tan sou mache a. Alèd de Inyon Ewopeyen an, yo te pran inisyativ pou yo prezante edisyon sa, e yo te arive ofisyalize l nan 19 peyi ak kèk lòt ti zile. Ewo se youn nan monnen ki gen anpil enpòtans nan mache mondyal lan. Anplis, ewo se dezyèm lajan rezèv mondyal lan. Si w ap konvèti yon ewo pou goud ayisyen, w ap jwenn 89 goud 68. N ap kontinye ak sizyèm lajan ki pi lou nan mond la ki se dola Il Kayiman. Zile Kayiman se youn nan pi bon refij taks nan mond la. Zile sa bay lisans pou de sètèn bank fon bòdi ak konpayi asirans. Se gras ak lidèchip li yo ak refij taks ki fè li pozisyone an sizyèm nan lis top 10 monnen ki plis valorize nan mond la. Si w gen yon dola Kayiman se kòmsi m te kapab di w ou gen 88 goud 83. Liv stèling se senkyèm lajan ki pi chè nan mond la, lajan Angletè a. Majorite moun nan mond la te panse se lajan sa ki te pi valorize nan glob monetè a. E istwa revele lajan sa se youn nan ansyen monnen ki toujou an sikilasyon. E li reprezante twazyèm lajan rezèv mondyal la. Si w gen yon liv stèling, san dout ou mèt konnen ou gen 100 goud 91. Katriyèm monnen ki pi valorize nan mond la se dina jodanyen. Li enpe difisil pou m esplike w valè dina jodanyen paske peyi a pa devlope nan plan ekonomik mondyal la e li manke resous esansyèl tankou petwòl ak anpil lòt bagay ankò. Men, si w gen yon dina jodanyen nan men w, ou ka konsidere w gen 104 goud 74. Yal Doman, se twazyèm monnen ki pi lou nan glòb la. Oman se yon peyi penensil arabik, gras anplasman estrateji li posede yon ekonomi ki trè devlope e li gen yon kalite de vi ki trè elve. Yon Yal Doman vo 192 goud 34. Dina de Barèn se dezyèm monnen ki gen plis valè nan mond la. Barèn se yon eta ensile pezik ki gen yon popilasyon ki plis pase 1 milyon dabitan. An premye ka, pi gwo sous revni li genyen se ekspòtasyon lò nwa. Si w gen yon dina de Barenn nan men w, ou mèt konnen ou gen 196 goud 41. Koretyen, se premye lajan ki pi lou nan mond la, lajan ki pi chè, lajan ki gen plis valè nan mond la. Kowet se yon ti peyi ki gen yon enòm richès. Valè lajan li a trè elve, sa eksplike pa enpòtans ekspòtasyon petwòl li sou mache mondyal la. Stabilite ekonomik li baze nan petwòl. Pwodiksyon ekspòtasyon petwòl la ekstremèman devlope. Kowet konsidere kòm youn nan peyi ki pi rich nan mond la. To chomaj li trè ba e si w ta gen yon dina kowetyen nan men w, w ap gen 244 goud ayisyen. 10 lajan sa yo se lajan ki pi lou nan mond la, se lajan ki pi valorize, se lajan ki pi chè pou ane 2021 an. M ap di w mèsi ou menm ki te pran tan w pou tande m. Pwofite abòne ansanm avèk chanèl YouTube mwen, like paj Facebook mwen pou w ka kontinye resevwa tout videyo m gen pou m poste yo. Non pa m se Boss Jòj.